Se ofisyèl, TikTok ap fèmen 19 janvye ane sa, 2025. Men 3 kote si w vle kontinye fè kòb pou w ka eksplore oswa ale kòmanse poste kote sa yo imedyatman. Premye kote pou w ale se Facebook, Meta. Ban m klarifye Meta. Meta gen, you know, Facebook, Instagram, Facebook Reels avèk Instagram Reels. M ap pale de Instagram talè konsa, but Facebook Reels yo peye byen. Meta peye byen. Meta se yon bòs ki peye byen. Li pa chich menm jan ak TikTok, but li pa jenere menm jan ak TikTok Live, but Meta peye byen. So, si m te ou menm, m t ap pran avantaj, kouri pran avantaj, eksplore Facebook ankò. E gen bann nan nou ki te gentan bay Facebook vag. Tounen sou Facebook ankò. Dezyèm kote se Instagram Reels. Still Meta, but Instagram gen yon vast majorite moun ki ladan l ki la pou dekouvri nouvo bagay chak jou. Videyo ka ale, ka fè viral at any time. So, go back, al sou Instagram. M konnen mwatye nan nou pa t janm kite Instagram, but rete sou Instagram. Dènye kote, se YouTube Reels. YouTube, I mean YouTube dans son ensemble. YouTube Reels se yon opòtinite ou pa dwe manke. YouTube Reels, YouTube, YouTube peye byen. YouTube peye gra lè ou gen ase view, lè ou gen ase angajman sou website ou. Kon lòt kote ankò m ap bay kòm bonus, e pa tout moun ki konn kote sa, but Threads ki nan menm world avèk Meta, Threads peye. Ann fèmen sa la. See ya later.